Cordiales salutations. Jodi an, nan videyo nou genyen an, nou pral trete enpòtans sèks nan relasyon yon koup. Anfèt, gen moun ki an koup, men yo pa konnen enpòtans sèks genyen nan relasyon koup la. Pa egzanp, yon fi ki aktif seksyèl e yon gason ki aktif seksyèl, donk 2 moun sa yo, si sa ta rive pandan ke yo aktif seksyèlman e youn ap bay lòt plezi, sa pèmèt ke koup sa li plis soude. Paske yon gason tout sa ke l fè nan lavi l, travay, efò yo, li fè yo spesyalman pou yon fi. Donk lè nou di pou yon fi e sitou pou madanm li, men si tout fwa ke madanm nan ta rive pa reponn avèk angajman seksyèl sa ke l genyen vizavi mari l, sa mete movèz panse nan tèt mari a. Premyeman, mari a kapab panse ke madanm li gen yon lòt nèg. E de mèm tou, si fi an nan anvi seksyèl li, mari a pa rive konble atant li, oubyen lè fi an deside, mesye an di non, sa kapab fè madanm nan panse, paske vi seksyèl yo dwe aktif lè de. Se sof an ka de maladi. Men imajine w yon gason ki aktif seksyèlman e ke chak fwa ke l solisite madanm li, madanm li di l, mwen fatige, mwen pa byen, mwen pa kapab, pita, demen, aprè, nou pa kapab kounye a. Donk tout ekskiz sa yo pral mete yon entwisyon nan mari a ki pral fè ke mari a konprann ke madanm li pa enterese ansanm avèk li. E sa kapab oryante mari a vè lòt sous ke l pa dwe ale. De mèm tou, sa ka oryante madanm nan vè lòt sous ke l pa dwe ale. Paske yon nèg ki marye, li dwe enivre li de lanmou madanm li. Oubyen li dwe sou nan lanmou madanm li. Paske l dwe bwè dlo nan krich li, nan kanari l. Paske chouchoun madanm li se kanari l. Se la ke l dwe ale. De mèm tou, e ke gason an dwe konble atant madanm li. Donk, se ke sa yo se de bagay ki enpòtan nan yon relasyon matrimonyal. Kidonk, sa ke n ap ankouraje medam yo, chonje ke yo reponn pou yo reponn avèk angajman yo vizavi relasyon seksyèl ke yo dwe gen avèk mari yo oubyen madanm nan. Ou wè sa m di w lan? Donk se ke bagay yo, yo vrèman, se de bagay ke nou dwe konprann. Paske nòmalman ou dwe reponn avèk angajman sa. Lè w pa reponn avèk angajman sa, se kòmsi ke ou pa fidèl avèk yon angajman ke ou te pran. Kounye a la, men aspè ke nou dwe trete vizavi mesye yo. Nou menm mesye yo, nou konnen ke nou yon ti jan brit. Brit nan kontèks kote ke fi an, pa bliye ke pou l bo avèk ou, gen kèk bagay ke l vle. Pa egzanp, ijyèn medam yo pi sofistike ke nou menm gason. Souvan anpil nan nou menm gason nou pral dòmi san nou pa bwose dan nou, wè sa m di w lan, epi sa kreye pwoblèm paske medam yo vrèman gen dwa alèji ansanm avèk jan de konpòteman sa yo. Sa fè ke gason an lè ke w pral dòmi bwose dan w. E pa bliye sa, gen yon bagay ki rele kari dantè, tout sa se de bagay ki koze pwoblèm nan yon relasyon matrimonyal. Paske fi an si l sispèk ke mari l gen movèz alèn, paske gason an pi fasil gen movèz alèn ke fi a. Alò, lè n ap di sa, se paske fi yo, yo trete tèt yo ijyenikman, yo pi pwòp ke nou nan kontèks sa. Ou wè sa m di w lan? Donk, se ke mesye yo, pran tèt nou, e ke trete madanm nou de fason pou ke konpòteman nou kapab atire l vè nou. Pa egzanp, lè ke w pral dòmi, benyen, epi mete bon souvètman sou w pwòp, e s'il le faut, blan. E sa kapab plis e oryante l vè ou menm. E jan menm ou wè ou lè ke madanm ou bèl, ou pran feeling nan, e ke madanm ou tou lè ke w bèl tou li pran feeling. Bwose dan nou, fè nou santi bon, epi dezi sa ou genyen vizavi madanm ou, dyaloge ansanm avèk li, epi konsa pou ke youn kapab reponn avèk atant seksyèl lòt, pou ke ou menm ou pa oblije ale nan lòt sous, paske li pa bon, se yon salte ke li ye. Lè ke ou nan mete ou nan lòt sous, donk pratikman ou kapab. pote maladi pou madanm ou, oubyen madanm ou kapab pote maladi pou ou menm mari. Donk, se ke nou tou lè de, nou dwe lwayal youn avèk lòt epi reponn avèk atant seksyèl lan. Paske imedyatman ke atant seksyèl lan pa konble, donk nèg lan, li gen lòt panse. E lòt panse ke li gen yo p ap fè Bondye plezi. E sesi, li aplike ni pou koup kretyen yo, ni pou koup moun ki poko konvèti. Paske lafidelite se youn nan bagay ki enpòtan nan tout relasyon. E lè ke genyen ni, sa pèmèt ke moun yo viv e ere epi pwolonje relasyon sa pou tout lavi. Ke Bondye beni nou. Paske tout videyo m yo, yo tout trete bagay matrimonyal, konsèy matrimonyal, se pa predikasyon, se konsèy matrimonyal. M mande w pataje videyo sa yo, swiv mwen, epi apiye sou kè an, epi konsa pou plis moun kapab wè l, pou ke Facebook pa bloke yo, e konsa pou plis moun kapab beni. Ke Bondye restore lavi, relasyon matrimonyal ou, e ke l pèmèt ke ou kapab gen yon lavi matrimonyal ki exitoso, oubyen ki gen siksè, e konsa lòt moun kapab kopye de relasyon ke ou gen avèk madanm ou an. Ke Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w, Pastè Juan Bosquet. A la prochèn. Tchaw.